Nan kòmansman avril 2026, yon bato kwazyè olandè ki rele MV Hondius te vin anba siveyans apre yon seri ka hantavirus, espesyalman yon fòm ki rele Andes virus. Dapre WHO, World Health Organization, ke nou ka rele Òganizasyon Mondyal pou Lasante, bato a lye ak 8 ka rapòte, ladan yo 5 ka konfime ak 8 ka lanmò, selon mizajou 7 me 2026 la. Bato a te kite Ushuaia, Ajantin, nan dat premye avril 2026, ak anviwon 143 moun sou li. Premye lanmò a fèt 11 avril sou bato a. Apre sa, kò viktim nan te desann 24 avril nan Sent Elena, epi madanm li te pran avyon pou Afrik disid, kote li mouri kèk jou apre. Dapre The Guardian ak Reuters, peyi tankou Afrik disid, Wayòm Ini, Swis, Etazini, Espay, Lawoland, Almay, Kanada, menm Sengapou, ap swiv oswa verifye moun ki te an kontak ak bato a oubyen pasaje ki te desann avan izolasyon an. Men, kisa hantavirus la ye? Se yon viris rat ak lòt wonjè konn pote. Moun ka pran li lè yo respire pousyè ki kontamine ak pipi, krache, oswa poupou wonjè ki enfekte. Li ka bay lafyèv, doulè nan kò, tous epi gwo difikilte pou respire. Sa pou nou kenbe, hantavirus pa gaye fasil ant moun ak moun. Fòm Andes la ka fè sa, ki se menm kòd fanmi ak hantavirus la. Men, se sitou lè gen kontak trè sere, tankou fanmi, koup, oswa moun ki pase anpil tan ansanm. Dapre OMS ak CDC, ki se Sant Siveyans Medikal, risk pou piblik la rete trè ba. Pou n konkli, se pa kowonaviris. Se yon viris trè diferan. Nou konn viris sa a. Se pa kòmansman yon pandemi. Se n ap repete pawòl Maria Van Kerkhove, ki se direktris preparasyon epidemi ak pandemi nan OMS rapòte jodi 7 me 2026 la nan yon konferans pou laprès.